Wi, ki tip de nèg ou vle? Mwen vle yon nèg ki respektye, amoure, ki renmen travay, paske mwen m son fanm ki renmen travay, m pap dakò ap bourike pou kont mwen, pou m pa ka gen yon nèg k ap fè pa l, m ap fè 30, l ap fè 70, paske se gason ki sipoze pran responsabilite kay li, fwaye l, pitit li, madanm ni. Men mwen menm antanke yon fi ki renmen kolabore avèk nèg mwen, m pa vle lage tout chaj yo sou do nèg mwen paske pa gen sa pa bò isit. M ap fè 30, nèg la ap fè 70. Ok, fin fè 100 pou 100. Fòk nèg lan respekte fanmi dabò, paske si l pa respekte fanmi l, li p ap ka respekte fanmi pa m. Fò l gen anpil, anpil, anpil matirite. Ou konn sa k fè m di fò l gen anpil matirite? A pa l mande m nan ki peyi m vle l, kèlkeswa peyi a, sof Ayiti, paske m pa pral pran anba bandi, frè m. Wi, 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 wi. M pa pral pran Ayiti paske m pa vle pran anba gang. Men, kèlkeswa peyi a, depi l gen aksè pou l rantre vin wè m, depi m gen aksè pou m rantre al wè l. Epi tou, e pa ti renmen jwèt m bezwen ti renmen timoun non. Ou frajil wi, Elton Boss, bon m gade kès ki Elton Boss. Depi talè a m te bezwen wè Elton Boss sa, paske bay nan boss la yo menm. Li pa gen yon grenn videyo. Oh, li mete, li mete. Mwen medam yo gen kran yo pran nèg sou rezo la an kòmantè. M pa gen kè sa non, m pè yo wi mwen. M pè yo. Li genlè gen 2 vizaj. M pa konprann. La li bay yon vizaj diferan. Kote l met kasket la li bay yon lòt vizaj diferan. M pa konn sa pou m kwè. Elton Boss. Elton Boss la. Li pa gon grenn videyo. Non. Mezanmi pa vin plen box mwen non. Mwen pa moun TikTok. Oh li di l pa moun TikTok. Ou pa gen madanm? Yo di vòlè kap mache wi. Mezanmi ti moun, si nou pran tout moun yo pou vòlè, kon di Melinda konn di m, kilè, kijan map fè fè yon grenn moun konfyans? Hey! Genlè Jezi kap sot nan syèl la yon nèg pote pou mwen. E big boss sa menm, yon big boss wi. Tèt chaje, son kesyon de big boss. Nou tèlman wè boss yo ap fè aktyalite. Biggie boss. Oh, Biggie boss pa yon lèd ti gason non. M pa twò, èske m pral renmen avèk jenn ti gason? Hey! 2025 mwen fini pou 2029, pou 2026 antre. M pral gen 28 an 2 fevriye. 2026 m ap gen 29 an. 2027, m ap gen 30 an, m ap marye an 2027. Au nom du Saint Verset, au nom de Jésus-Christ. A 30 an, m te toujou vle marye. Gen pou jwenn nèg ki pral pran m nan pa vle tann pou 30 an pou m marye. Di cheri nou p ap tann 30 an non, n ap marye manmi. N ap marye mon amour. Moun sa ki di 35 an l ap pi bon an ban m bloke w. M bloke w tande. E pa 35 ou di pou m tann? M ba w blòk. Ou ka di pou m tann 35 an pou m marye kounye a m al ret devan pòt kay mèt mwen? Moun sa di depi l kwaze m n ap tou marye. Ok foulay. M gen lenpresyon m pral tankou timoun ki vyèj devan pòt kay paran l. Men moun ki di depi l kwaze m n ap tou marye a wi. Mwen tap kontan si ou te rete nan milyen. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Wap banm on milyen pou m marye? Hein? Wap banm on milyen pou m marye? Wap banm on milyen pou m marye? M gentan nan milyen an deja, yo ni se sèm Melinda se sèm. Widney Bazil, kiyès ou tap banm pou m marye nan milyen yo? Mezanmi! Rele anmwe! Yon moun ki di l ekri wi Wid. M di konsa lap fè lap siveye yon bon mari pou mwen ba la ba. Gen lenpresyon m di bezwen m gen mari wi. Gade moun yo di yo pa kwè m ki pa gen mennaj. Alò pou m te gen mennaj pou m te nou janm wè m fè sa? Se pou sa moun yo di konsa ke m renmen poste vi m sou entènèt. Non se pa sa. M pa ta ka gon mennaj pou m vin la pou m ap di ke m bay mennaj. Poukisa m ta pran mennaj sa? Li tou pi bon moun nan milyen an. Nan milyen. Kiyès? M pa konnen. Ah bon, non l te met anlè a. An li di moun Milien yo bon moun wi. Of course! Nou konn konbyen tan m gen zanmi a yo Nida Melinda? E pa bagay kounya non. Depi Ayiti wi. 2019 oubyen 2020? 2019. Depi nou konn nan ki ane? 2019 baz. Feyton. Kòman feyton sa te rele la? Passion? Non, L'amour et la vengeance? E pa L'amour et la vengeance. Feyton Dudley lan? Lè Jean te mouri a. Ebyen sa m di w. E te an 2019? 2020. 2020. 2020. M te antre nan sinema 2019. Depi 2020 wi mezanmi. 14 ans. Nan konbyen nou ye la? 2024 wi nou ye la. Konbyen tan sa fè? 2020 a 2024. 2020. Depi anvan sa. Ou bliye depi lè m nan kay 95 lan mezanmi. Wi. Nou pa serye. 2020. E pa 2020. Fi sa ap tiye m tande. Men fi sa ap tiye m. Depi lè m nan kay 95 lan bagay lontan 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 wi. Pa bon moun.